Bonjour, bonsoir, m pa konn ki lè w ap gade videyo sa, non m se Maya Ferry pou ou menm ki potko konnen. E m ap mande w anvan w kontinye gade, m ap pran yon ti poz ou pral abòne nan channel mwen, like li, e lè w fin gade l kite yon kòmantè pou di m sa w te renmen ak sa w pa t panse, oubyen sa w panse, oubyen sa nou vle m fè pou nou nan channel mwen an. Ban m ba w ti tan. Non, non, e pa gade pou gade m. Abòne nan channel mwen an pou lè m lage yo pou gentan konnen, pa tann e lè w retounen sou YouTube pou w wè yo. Abòne. An kote l ye, w ap jwenn li anba la oubyen anba la, paske m pa konn nan ki bò l ap ye egzakteman. W ap wè yon kote ki make abòne oubyen l make subscribe si bagay ou an anglè. Just peze l. Apre sa w ap wè yon ti klòch kote l ou ka peze l tou pou depi m lage l w ap telefòn nan fè prrrr Maya lage yon bonm. Mèsi paske w fè l, m renmen w anpil menm ke m pa rekonèt ou paske w vin sipòte m e mwen menm videyo m ap fè a e pou nou. Jan nou gade tit la, Kòman pou mennaj nou pa, kisa m panse pou nou fè pou mennaj nou pa kite nou, kit pou fi. Lè m ap fè videyo m poko mete tit yo, but m just gen ide de kisa m pral pale pou m ka mete tit la aprè pou si n wè sa m di a e pa li ki ekri nan title a. But sèl sa m konnen m vin ban nou kèlke sekrè pou nou kenbe mennaj nou, pou kèlke sekrè pou mennaj nou pa kite nou. Anvan m kòmanse, fò m tou di, ou wè si moun nan pa fèt pou ou, li p ap ret nan men w. Sèl sa m konnen. Ou te mèt leve retire syèl met atè, bagay, moun nan pa pou ou, li p ap rete. Se pa desten moun nan pou l te ret avè w, li p ap ret avè w. Se sa m tou di sa okòmansman, pou m moutre w, paske tout sa m pral di pou fè yo, ou ka fè yo, moun nan still kite w. But m pral pale w de yon moun, dèfwa moun nan konn gen moun nan nan men l, moun lan te ka rete, but li pa konn kòman pou l te kè moun nan, li pa konn kòman pou l rete avèk moun. E pou sa m fè videyo sa. Premyèman, sa m panse pou mwen, m pa ka, chak moun gen sa e opinyon pa m. Pou moun nan pa kite w oubyen pou w atire moun nan lakay ou. Nowadays, kounye a la, tout bagay chanje. Kòmsi gen de bagay, je t'aime nan telefòn, I love you baby, bagay sa yo la depi sou tan Desalin, tout moun konnen yo. E mwen menm tou, jan m toujou di, moun nan ka di m I love you, m prese la, m pral la, I'm just I love you too babe. It's not that I mean it. It's that Se pa kòmsi mwen santi I love you a vre, m just di l paske m pral travay, li di m sa, kòmsi non. E sa k fè gen de bagay m bezwen di moun tou m pa rele w nan telefòn, m di w m bezwen w face to face. Lè m ap gade w, w ap konprann sa m ap di w lan. E kòm mwen renmen entèraksyon sa plis ke telefòn bagay sa yo dèfwa. Ban m poze nou yon kesyon. Èske nou menm la ki gen mennaj nou, nenpòt moun te fi oubyen ou gen mari w lakay oubyen madanm ou, m pa bezwen konn kiyès, kisa ki relasyon nou, side chick, yon ti zanmi sou kote, m pa bezwen konnen. Èske ou janm rele mennaj ou pou l vin lakay ou oubyen w al kay mennaj ou? Mwen m pa tèlman kòmsi renmen bay fè zong, but li t ap nice kòmsi pou di mennaj jodi a m vin fè zong ou bagay sa yo, but non. Sitou medam ayisyèn oubyen de moun ap panse oh mwen menm sa entèl, non. Epi w ap pale de moun nan w renmen l e lè w pèdi moun sa w pral plenyen pou li, baby no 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 no. Èske w janm ale kay moun nan kòmsi pou ta pou ale pou bay mennaj ou yon masaj, you know jodi a m vin ba w masaj, e pa kòmsi oh jezi cheri jodi a m vin ba w masaj, non, kòmsi you know bagay ou vini sexy bagay sa ou ba l yon masaj, you know bagay sa yo pou kouche a moun nan pou ap di l kòman w renmen l, e pa kòmsi toutan w ale a moun nan lllll pede pale anpil, toujou kanpe sou fè jalouzi, e kwè m si w vle. Ou wè si w fè travay ou kòmsadwa moun p ap ka pran mari w nan men w. Men m te di sa okòmansman, si moun nan pa fèt pou ou, y ap pran l, y ap repran l ankò. But gon jan w travay pou moun nan, jan m di l la. Ou ka fè syèl la desann sou latè a, gen pou yon moun ou fè tout sa m ap di yo still pèdi nèg la. But m ap di l pou moun si yo, gen moun yo te, si yo te fè sa nèg la te ka rete. E m di l tou pou de moun nèg sa k nan men w lan la pral rete paske w pral pratike sa m di w yo. Pou gen mennaj ou, you know, pou konnen ki sant ou ta vle pou mennaj ou, achte parfum an pou li. Oubyen, mwen menm s on moun ki renmen sipriz, you know, m renmen sipriz, kòmsi dèfwa pou moun ap fè m sipriz. Ban m di w yon bagay, ou ka di, oh, mennaj mwen brit, gen moun ou pa konn kòman l leve. Se konsa paran l leve l, li pa leve nan yon fanmi, you know, de, yon fanmi d'amour, yon fanmi de, you know, chouchoutan, koukou, bagay, non, moun nan leve bourik. Ou menm ki wè sa ki renmen l e ki ta renmen nèg sa rete nan men w, sa pou w fè? Fò w gen pasyans. Fò w gen pasyans. Pasyans lan w ap genyen l, w ap pran. Tout bagay se soufrans, pa gen anyen sou latè k fasil. Duh. Se sa pou n konnen. Tout moun sou latè w vini pou nou struggle, sa n ka fè a nou fè l. Sa vle di, si w renmen moun nan vre, w ap just fè sakrifis lè w reziyen w rete avè l. Kòmsi dèfwa tou, ou pa bezwen montre moun nan l bourik oubyen di ap toujou tankou yon kochon, non. Ou wè dèfwa w vin di moun sa, ou vin fè l vin pi kochon, ou vin fè l vin pi bourik. Paske w wè lè w di moun nan sa l nève. Ou konprann sa m di w, e tankou mwen menm la ki gwo, ap vin gade mache bout patat la, non. W ap di m sa, sa p ap janm fè byen, se yon imen m ye. Ou pa konn gade bout patat, gade pil vant tifi a, vye fòm ou an. M pa, mwen menm mwen konnen, li p ap fè m byen inside, but m p ap montre w sa. Li just p ap fè m byen, but m like whatever, it's, se lòm, you know, moun nan ka di sa l vle. But si w ap di m kòmsi m avèk yon nèg pou l ap di m, cheri sa w ap fè jodi a? Ann al fè yon ti al nan gym non cheri. Nou pral kòmsi like, e pa kòmsi fò al nan gym ou menm, fò al nan gym, gade gwosè pil trip ou, gade, non, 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 non. Fò gen l'art de parler ma chérie. Ou gen mennaj ou al bourik kòmsi fè ti jès avè l ou menm. Montre l nan bò pa w ap travay, you know. Baby, m te pot ti pafen sa pou ou. Menm ti mèsi ou pa di m. Ou konprann sa m di w la, w ap kaka l. Ou konn, ou gentan konnen li bourik la. Ou gen nanm pase l ou deyò, ou e li pa gen nanm. Ou konprann sa m di w la, oh baby. Fè ti mennaj ou sipriz, you know. Dèfwa ou ta, wouch, I love mayo blan. Dèfwa ou ta renmen m wè moun nan yon bèl mayo blan, ou achte ti mayo blan pou men. Ou konprann sa m di w la, dèfwa fè ti jès. Sitou lè fi, e pa gason toutan pou ap depanse tou, you know, dèfwa fè ti jès. E sa m toujou di yon moun, wè dèfwa travay gason yo konn pi di, e sa k fè dèfwa nou konn touche plis lajan. Nou travay pi di, nou gen plis lajan. Ou pa konprann, dèfwa kado nou an yo konn pi gwo tou. But sèl sa m konn di yon moun, se pa bay moun yon machin non. Se pa bay moun yon machin non ki konte pou li. Wè ti jès yo, kòmsi dèfwa leve nan maten, kòmsi e pa just good morning, you know, kòmsi yo, bonjou bebe, gen yon bòn jounen, non. Cheri, ou konnen m renmen w, you know, kòmsi di de pawòl moun nan pa t expect ou t ap di, moun, pou moun nan pa t espere ou t ap di. Di de pawòl moun nan pa t espere ou t ap di ditou, you know. Cheri, men madanm ou, wi, kòmsi nan sans. M konnen nou pa menm jan avè m, chak moun gen fason pa, but chèche yon fason. Ou pa konprann, dèfwa m pa renmen moun mouran, reve yo, souke kò, e vre, dèfwa wè w bezwen moun, ou sipoze fè bagay ou pa t konn fè, ou sipoze mete bagay ki pa t lakay ou, oblije mete yo lakay ou, ou pa konprann? Fò w gen l'art de parler, fò w gen sans tolere moun, bagay sa yo, paske, trust me, ou konn nan ka avèk yon moun, ou just pa alèz a moun nan, mòd dèfwa, ou konn wè pwoblèm moun nan. Si w wè pwoblèm moun nan, eseye viv avè l. Dèfwa ou rete, w ap pran pòz, oh, m pa p ede l menm, m ap kite l, oh, m a wè moun ki pral pran l. Non, wè sa e pa lanmou. Ou just pa renmen moun nan. Just mare pakèt ou, si n ka separe, separe. Sa se yon tan pèdi. Tan, pa rete tan ankò. Sa w ap fè a fè l ou fini. Pa gen tan pou fè grimas. E si w renmen moun nan, jan m di w la, gen ti mesa, dèfwa, ba mennaj ou ti masaj, you know. De bagay kòmsi, paske gen de fi deyò a, paske yo deja konn nèg la pa pou yo, se yon ti frape y ap pran annik ale, oubyen yo bezwen lajan moun nan annik ale. But lè moun nan pral panse, oh, gen de sakrifis, gen de sanwont ki p ap fè l, fò m di w sa tou. Gen de sanwont ou mèt fè sa w vle, kòm m te di l nan kòmansman, m pa bezwen pale plis. Ban m di w kòmsi fè ti masaj pou mennaj ou. Ou wè dèfwa, e pa kòmsi ekri mennaj ou, oh, kote w ye la bagay sa, ou ekri mennaj la, sonje m renmen w. Sonje w gon moun ki renmen w. Èske w konprann? Èske w wè jan m download? An? Èske w konprann? Ekri nèg la, èske w sonje m renmen w? Ha, èske w konprann sa m di w la? Kòmsi moun nan ka wè l funny, but, ah, that's sweet, you know, e pa kòmsi, kote w ye la, bebe, ak kiyès ou ye la, bagay, non, ou wè moun nan, moun nan te gen zanmi anvan l te konnen w. Fò w bay moun nan ti privacy l, bay moun nan ti tan l, you know? Pou moun nan pa wè w twò, manyè poze w, mache, manyen poze w. Ou pa konprann, dèfwa pa montre w twò, you know? Baby, sonje m renmen w, baby. Ki lè w ap vin la? Sitou nou menm Ayiti, dèfwa nou konn pa twò gen libète, but kòmsi lè w gon ti chans, di cheri, mwen vle mennen w soti jodi. Bon ti lajan, pa tout al nan cheve. Mwen save ti lajan, fè ti natirèl tou pou di cheri, mwen, e, ou, si l gen machin, di e ou k ap kondwi, but I'm taking, kòmsi, e mwen k vle soti avè w. Kòmsi soti avè l, nou chita nan restoran, ou peye. Ou konprann? Sa e bèl jès, ou konprann la? Wow, yeah. But kòmsi, e sa yo k diferan, paske bagay sa yo se routine, w ale gason peye, bagay sa yo, like, uh-uh, you know, dèfwa, cheri, I got you. Menm ke li k te ba w lajan, èske w konprann sa m di w la? Menm ke li k ba w lajan, wi, cheri, non, mwen k ap peye, wi, bebe, pa kòmsi, dèfwa w pral di, oh, ban m peye, non, bay baby, bay ti bagay baby. Cheri, non, m ap peye. M fè l yon ti jan, you know, relax avèk moun nan, oh, relax, you know, relax avèk moun nan w ye a, bagay sa yo. Yeah, you know, but, jan m di a, ou ka fè tout sa yo, moun nan still pa vle w. But m panse lè w pi alèz, chèche alèz avèk moun ou ye, ou konprann? Toujou ap fè tèt ou travay tou. Kwè m si w vle. Si w nan klas, ou pa mete efò. Ou wè moun k ap fè mwayèn 9 la? Etidye, papa. Menm ke l pa etidye, gen moun nan k ap annik gad tablo a l konprann. Gen moun fò l bat pakè pou l konprann. Sa vle di chak moun gen taktik pa yo. Ou ka wè moun, kòman l fè kenbe nèg sa ou pa konnen, ou pa konn taktik li. Ou menm se kòmsi chèche youn pou kenbe nèg ou. E pa kòmsi rete nan pale anpil sa. Men ou toujou nan telefòn this and that. Ou ka fè yon bagay pou l pa nan telefòn nan. Ah, bagay ki gade w. Ah, cheri, m fon ti mete l la ban m rale ti do. Menm ke l nan telefòn nan tou tolere l. Ou pa konn ou wè telefòn nan toujou nan men l. Li pa ba w atansyon, fè ti masaj pou li. Mwen nan ti masaj ou bo l apre sa. Ah, ale. Ah. Pa menm okipe. Oh, e pa vre, dèfwa si w lakay ou pou kont ou, dèfwa cheri, kòmsi w ka pwopoze. Vini lakay la non, ap tann ou fè ti, ou fè mennaj ou ti sipriz, ou konprann? Kòmsi, yeah, met ti, fè ti bagay nan, nou gade fim, mezanmi. Gen moun nan, tankou de bout bwa, non, non, fò n bay. Waw, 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 ann download. Ou pa konprann kòmsi dèfwa met ti balèn, jan mwen pa pral met dife nan kay moun yo, met ti balèn, you know, kòmsi dèfwa fè ti aranjman, ti flè, you know. Fon ti bagay sexy pou atire moun. Gen moun tankou de bout bwa Bondye mete l sou latè, pi mal depi yo pa ba l lajan, li pa kontan. E konsa pou yo ba w lajan? Moun nan toutan ap ba w lajan konsa konsa ou pa janm regle anyen, ou pa janm fè ankenn efò. Oh oh. Kite m anrepo m, wè m nève pou gason yo la. Non m nève. Non m pa stupid. Kòman ou pral kenbe gason w la? A chak tan pou lè l annik rete lajan, lajan, e sa w bezwen sèlman. Apre sa ou menm depi w vin lakay, ou genlè depi moun nan annik kouche, oh, lajan. Non, non cheri, pa sa k, non, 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 non. Wè sa w ap mande kouche, kouche a, plen, gen plen l deyò a. Plen l deyò a cheri. Yeah, e sa k fè moun ap pran moun nou nan men, epi nou va di, entèl fè maji, maji bèk ou, paske ou p ap regle anyen non maji. Tout bagay yo fè, yo pran moun nan men w, sa w te fè. Rete la dèfwa e toujou bezwen fè zong, ou bezwen lajan pou fè. Non, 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 gen bagay ki pi enpòtan ke sa, kwè m ou pa. Èske nou janm gen mennaj nou la, nan nik wè, nan nik al, al ba la valè. Al anba, kòmsi nou ka yon bagay nou wè. Nou gon ti lajan. Eseye ouvri yon ti bagay avè l. M pa di w kòmsi. Jan m toujou ap di l, tout dwèt yo bay, men tout dwèt yo pa menm longè. M ka konprann pou sans ou, ou pa vle al nan vann gwo bagay. But ou rete ou p ap fè anyen. Pa bon, moun nan ba w yon ti lajan, kite l fè ti sanble ti lajan, ou konprann? Fè ti bagay, pou wè si w ka ouvri yon ti biznis, ki biznis li ye? Bagay, ou konprann? Ou wè moun renmen rad kounye a, gade si w ka achte rad, bagay, si w fè ti kòmanse piti, you know? Fè tèt ou travay, paske moun nan, menm moun sa k nan men w lan, l ka kite w pa janm konn. A vle di m vle fè nou konnen tou, pandan moun nan nan men nou, avantaj nou wè n ap pran, pran l byen, pa pwofite de moun nan, paske dèfwa nou renmen moun nan, e moun nan k rive yon kote l pa vle nou ankò, but cheri, m gen, m gen, m pran sa nan men l, m pran l nan men l. Ou konprann? Si n ap fè yon bagay, fè l pwòp, fè l, fè l smart tou, fè l smart. Pa just fè yon bagay pou fè l, pou ti plumen, pou ti bagay radòt, an an. Sa yo plen yo deyò. Ou konprann? Fè yon bagay pou kenbe moun nan. E sa m te vin di nou deja, sekrè pou nou kenbe nèg nou. Bondye beni nou. M pa stupid. Bonjou, bonswa. Ou konn kisa m, kòmsi m toujou, m ta toujou renmen kenbe pou m, kòmsi wè jan n ap gade m la, n ap pran atansyon pou n tande m, gade m nan videyo, pou m toujou rete konsa. Pou n pa janm fatige gade m. Ou konprann? Pou m toujou vin yon bagay pou n anvi tande. Men pa kòmsi m ap chèche pawòl pou m di. Ra, nou konnen si e pa nou k kanpe m, m p ap fin pale. M bon pou sa. M renmen nou anpil. Yon moun ki tande sa m ap di a la, li pase nan ou, pase l ba yon lòt moun. Di m nou pa konn gad Maya Ferry, al abòne nan chanèl li a. Vin gade nou. Nou sipòte lòt nan tout videyo m kòm m toujou di, al abòne nan lòt chanèl ayisyen yo, gon pakèt lòt chanèl, al sipòte yo, al tande yo. Si nou renmen yo, abòne nan, si nou pa renmen yo, n a fè sa nou konnen. But, m kwè renmen yo pa renmen yo, abòne nan chanèl yo, paske n ap sipòte yo, sipòte yon ayisyen, ou pa menm konn konbyen moun ou sipòte. Just fè l. M renmen nou tout anpil. Menm ke nou pa konnen m, jan m toujou di l nan videyo, kòmantè nou yo fè m gade, e sa k fè fò n kite yon kòmantè. Menm ke nou wè m pa ka like tout ansanm, m toujou ale nan kòmantè yo m al ri, ou konprann? Paske hoo, m renmen nou anpil, kòmantè yo fè m ri. E gade m ap gade jan kounye a men nèg ou genyen an k pral ret nan men w. M gentan ba w bagay pou pou l ret nan men w. Atou, se yon ti lajan, ou wè m ba w sekrè yo, ou konprann? E pa vre. M renmen nou anpil. Pa bliye m pral met link pou chèn sa anba. Se Maya Ferry k ekri ladann, nou p ap wè l byen. Maya Ferry k ekri ladann. Se pou Ainana. Nou konn Ainana? Ainana sou YouTube. Se pou li chèn yo ye. So, ale sou sit li an, n ap jwenn yo vatchi.com, I think, vatchi.com. I think. M pral mete l anba pou n al pran chèn. Ekri Maya 15 pou 15% off. M renmen nou anpil, pil, pil. Bye.